Benson, mèsi anpil paske w aksepte envitasyon an. Madanm mwen se fanm ki respekte m anpil, li gentan fè bagay yo nan lè, tout manje gentan prè la baz. Se konsa moun gen madanm ki respekte yo. Monchè m kontan sa, mwen menm tou m gen madanm mwen tou. Bèl bagay, respekte m tou wi. Ah men se bon bagay, se nou menm ki gason e nou k kòmande frè m. Met respè a kolòn. Bon, n a pral priye pou nou kòmanse manje. Ya man. Fèmen je nou tout moun. Senyè papa mèsi paske ou fè nou dòmi nou leve an byen, men Denison vin la avèk madanm li, li vin pataje ansanm avèk madanm mwen, n ap priye Bondye pou tout bagay pase an byen, amèn. Ok. Oh! Oh! Tout kote ou pase ou pase a defo ou menm. Oh! M te kwè ou te di ou kòmande madanm mwen, madanm mwen kòmande mwen. Kòman kòmande a? Si w te konsa sou kabann nan li tap bon wi, tout kote ou pase ou pase a tout defo ou menm oh oh, wap fè moun wont. Mwen madanm mwen se mwen ki kòmande l mwen menm. Ou kòmande ak kisa? Kisa? Kenbe sa pitit! Nan chili gason pa kòmande fanm. Si w te bon konsa sou kabann nan li tap bon wi.